mes amours, depi w tande vwa sa, ou deja konn kiyès ki nan kay la pou maten an la ki se 23 septanm lan. Pou maten an, m vin avèk pwobabilite sa yo pou ou, konbinezon sa yo pou ou. Mwen vin a boul pè sa yo pou ou, 3 boul pè. Mwen pote maryaj sa yo pou ou, degaje w pou fè lajan, degaje w pou wonmpe bannka. Ou menm ki enterese VIP a, ou kapab kontakte nou nan 829 265 20 17. Nou kapab wè pral gen bagay nan kay la, pral gen koze nan kay la. Men kilè m poko dòmi wi mes amours. M ap prepare boul pou VIP m nan. Nou deja konnen depi moun gen VIP, ou pa ka nan dòmi bonè. M gen dòmi an. Si w ap gade, si w ap tande m tou, fò w wè ke m gen dòmi an. M santi m ta dòmi. Men, depi w gen VIP, dòmi bonè pa pou ou. Epi mes amours, ou kapab ekri m nan nimewo sa, kontakte m pou VIP a. Jwe pou genyen, guys. Degaje w pou fè lajan. Pòv pa gen fanmi. Ekri m pou vin pliye bank. Pral gen koze demen maten. Pral gen koze jodi a la ki se 23 septanm lan. Degaje w pou fè lajan. Pa bliye m renmen nou anpil. N ap kwaze ankò nan lòt videyo. Ciao. Bye.